et messieurs, bonsoir. Byenveni sou chanèl ou an ki se Motivasyon pou siksè. Jodi an, nou pote pou ou yon sijè ekstrèmeman enpòtan e ijan ki se ouvèti enskripsyon bous detid isit nan peyi Brezil pou yon pwogram yo rele PEC G. Men avan menm ke nou pale w de sa, m konnen ke w ap tann sa enpasyamman. N ap mande w, si w renmen travay ke n ap fè a, si w renmen jisteman, ebyen enfòmasyon ke n ap pote pou ou yo, opòtinite ke n ap ba ou yo, gade, abòne avèk kanal sa a e pa bliye pataje l nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, e pa bliye tou aktive ti klòch de notifikasyon an pou w ka resevwa, chers amis, tout videyo ke n ap fè nan kad, ebyen pou ke nou enfòme w, fòme w sou tout sa k ap pase byen sur atravè le mond. Jan n te di medam mesye, jodi a nou pral pale de ouvèti bous detid isit nan peyi Brezil, ebyen via avèk yon pwogram yo rele PEC G. Nou menm ki te gade ansyèn videyo ke nou te fè a, nou te pale de pwogram sa a e nou te menm ba ou yon egzanp de yon etidyan isit nan peyi Brezil ki fin etidye e aktyèlman k ap fè yon metriz an metaloji. Donk, jounen jodi a, nou pote ba ou ankò yon fwa opòtinite sa a, ki se ouvèti denskripsyon bous detid pou pwogram PEC G isit nan peyi Brezil. Bon, pwogram PEC G an, n ap fè yon ti repase sou li, menm ke nou te gentan pale de li an gwo e an detay, men n ap fè yon ti pale de li pou moun ki pral gade videyo sa pou la premyè fwa. Pwogram PEC G an, se yon pwogram ke le gouvernement fédéral du Brésil, ebyen, mete sou plas pou yon ansanm peyi tèl ke Ayiti, Ayiti ladann tou, le Congo, e yon pakèt lòt peyi nan kontinan afriken an, pou ke jisteman yo ofri opòtinite avèk dè e dè milye de jèn vin etidye isit lan gratis vizavèk jisteman pwogram sa. Donk, jounen jodi an, gen yon pakèt Ayisyen ki fini lekòl, ki fini fakilte yo, malerezman ki pa okouran de pwogram sa. Nou te fè yon videyo, nou te pale de sa, men jodi an nou vin di w, enskripsyon yo, yo kòmanse deja. Nou kwè ke y ap fini mwa de septanm. Donk, medam, mesye, ou menm ki ap tande videyo sa kounya, ki fini lekòl, ki ta renmen fè yon fakilte, ta renmen aprann yon pwofesyon, m panse ke se lopòtinite a ne pas rater. À ne pas rater. E m pral ba ou, medam, mesye, kèlke kritè, menm ke m te gentan di tout bagay, men pou ou menm ki ap gade videyo sa pou la premyè fwa, m ap ba ou kèlke kritè pou respekte, pou kab kalifye jisteman pou vin etidye isit nan peyi Brezil gratis. W ap bezwen, medam, mesye, yon mwayèn jeneral, nou te di sa, 6. Mwayèn jeneral fò l 6, donk de setyèm a la filo. W ap kalkile mwayèn sa, e mwayèn jeneral la sipoze egal a 6. Lòt trik, se ke yo mande mwayèn jeneral pou nòt fransè. Pou fransè. Donk, m pa konn pou egzakteman, paske imajine w ap vin nan yon peyi ki pale pòtigè, e yo mande w pou ke w gon mwayèn jeneral, e pou literati fransèz, byen antandi. Bon, antouka, nou di w sa pou w prepare. E nòt sa l sipoze osi 6. Prepare tout sa n di w yo, paske nou pa vle ou rate opòtinite sa pou vin fè, ebyen, yon etid isit gratis nan peyi Brezil. Ban m mete yon ti bemòl pou nou. Paske m tèlman vle enfòme nou avèk, m ka di, m tèlman vle ba nou tout enfòmasyon san rete, san gad dèyè, m ap ban nou tout enfòmasyon. Lè nou rive isit, pa bliye ke n ap fè 1 an lang pou n aprann lang pòtigè a, paske nou pa t pale pòtigè depi n te fèt. Donk, lè n vin isi an, fò n fè 1 an, n ap aprann lang pòtigèz la. Y ap pase nou egzamen ke yo rele CELPE-Bras. CELPE-Bras la se yon egzamen ki fasil, se yon egzamen ki vrèman fasil, vrèman easy. Donk, m konnen Ayisyen m yo, se vrèman yon ekip moun fò, entèlijan, sa pa may. M konnen sa pa may pou nou. Donk, vin isi an, n ap pase 1 an, n ap aprann lang lan gratis, e pa peye n ap peye pou sa. E y ap pase nou egzamen. E yon fwa ke nou pase egzamen an, n ap gen aksè pou ke nou antre nan, m kab di, dè santèn de d'inivèsite federal ke Brezil genyen. Ok? Donk, medam, mesye, jan n te di l, se, n ap raple w de kisa n ap pale, n ap pale de ouvèti enskripsyon bous detid, ebyen, isit nan peyi Brezil, via avèk yon pwogram yo rele PEG G. Ok? Donk, ou menm ki pa konn kòman pou w kòmanse pwosesis denskripsyon an, m panse ke ou ka ekri nou, men n ap ba ou ki bò ou sipoze al depoze dokiman yo. Se nan biwo Hexagone ki nan Petyonvil lan. E m panse ke anbasad lan se la ke l ye. E a Petyonvil, l'Hexagone de Pétion-Ville, w ap pote tout dokiman nèt, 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 nèt. E m panse ke konsa ou ka resevwa viza etidyan w pou vin isit lan san pwoblèm pou kòmanse etid ou. E m ap pote yon ti bemòl pou nou ankò. m panse ke yo pral mande nou, fòk nou gen minimòm 600 dola ameriken pou ke nou vini e isit lan, oubyen yon moun k ap peye 600 dola ameriken pou nou, pou ke nou ka peye e fè kesyon manje, lwaye. M ap di nou, pa bezwen bay tèt nou pwoblèm isit o Brezil, a 300 dola ameriken maksimòm w ap ka viv san pwoblèm, peye kay, manje san pwoblèm. Kidonk, si ou wè yo mete 600 dola ameriken, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, se pa vre. Donk a 300 dola ameriken maksimòm w ap ka viv isi an san pwoblèm. Ok, e m ap raple w lè w vin isit lan tou, inivèsite an ap ba ou yon ti tchotcho. Menm ke li pa gwo, l ap ba w yon ti tchotcho chak mwa. Kidonk, medam, mesye, vrèman, e se vrèman ekstraòdinè. Ou menm, m konnen ki, m konnen Ayisyen m yo renmen fè etid anpil, m konn sa, m konnen nou vrèman gon foug pou n etidye. M panse se le moment à ne pas rater, medam, mesye. Venez étudier ici au Brésil gratuitement. Nou p ap peye anyen, anyen kòm salè. Sèlman respekte tout kondisyon ke n di yo. N ap kite yon link anba videyo an, ok, n ap kite yon link anba videyo an, w ap klike sou li, e m panse ke w ap ka li, ebyen, nòt ke gouvènman federal du Brésil mete deyò an. Medam, mesye, si w renmen travay n ap fè a, si w renmen motivasyon ke n ap pote pou ou an, si w renmen vibe ke n ap pote pou ou an, si w renmen opòtinite ke n ap prezante ba ou yo, medam, mesye, gade, pataje videyo an. E vrèman nou gen yon amou pou n desèvi jenès ayisyèn nan. Nou gen yon amou pou n desèvi, ebyen, la kominote ayisyèn isi o Brezil. Nou gen yon amou pou n enfòme, sesi pou n bay bon enfòmasyon avèk jenès nou an. Mwen renmen nou anpil. Vrèman m kontan jodi a pou ke m anonse nou ouvèti sa. Gade, septanm la ap fini. Kidonk nou sòm an out, chers amis. Fè rapid, prepare dosye nou, epi pou ke jisteman nou benefisye de opòtinite sa. Mwen renmen nou anpil, I love you, I love you guys, I love you, e vrèman mwen renmen nou anpil. Mèsi dèske w t ap gade m, mèsi dèske w pral prepare dosye ou menm k ap gade m la, pou ke ou pran valiz ou vin etidye gratis, vin fòme tèt ou, vin prepare yon demen miyò, vin prepare avni w, avni fanmi w, e poukwa pa pou fè plezi avèk manman w, papi w, zanmi w ki renmen w anpil. Mèsi anpil, se te vrèman frè w Duve. N ap rankontre pou yon lòt videyo ankò. Tchaw!